santi yon bagay la, m santi yon ide vin nan tèt mwen, m santi m ta fè yon ti soti ak mennaj mwen. Oh, cheri, vin pale. Men mwen, papi. Bon, jodi a se le 12, m santi m ta fè yon ti soti ansanm avè w. E vre, papi? Wi, m ta fè yon ti plezi pa m, m santi m jodi a se plezi pa m, m ta fè yon ti soti ansanm avè w. Ebyen cheri, pa gen pwoblèm papi. Bon, ou konnen, fò m fè sa pou ou paske ou konnen, bon, gade bèl travay, bèl travay m fè pou ou. Se pa sa m pa ta fè pou ou, sa m wè sa pa anyen, gade bèl travay, bèl travay. Si m pa t travay, m pa t ka fè tout bagay sa yo. Ebyen se sa, papi, si w fè bèl kay sa mete m, w achte bèl machin ban m, òdinatè, tout bagay, m konnen. E tou nòmal ou ka fè ti soti ansanm avè m. Wi, se yon plezi pou m mennen w anba, soti plas anba, epi pou gwo sa ou, bwè ti krèm, bwè ti ji, ti ji, bagay ki pou remonte w, bagay sa yo. Ebyen ok papi, pa gen pwoblèm, kòm deja tou prepare, sèlman m pral jis pase yon ti dlo nan vizaj mwen, m pase yon ti plimo, epi dja nou prale. Bon, sa pa yon pwoblèm cheri, ale pa rete paske nou, lè prèske rive pou nou ale. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok, m ap tann ou. Ebyen dakò. Ok, bye bye. Bon, m pral soti ak papi. M pral soti ak mawozo sa nan, m pral jis la, m rele papi la, bey, pou m di l sa. Manmi an k ap rele m la wi. Bon, alo manmi. Gade, w ap wè nou konn kanpe, nou konn ap pale a, nou konn pran randevou chak jou a. M pral soti ansanm avèk mawozo a, mawozo a pral mennen m al bwè yon ti krèm la. Tann mwen la, m ap ba w yon bagay an pasan, oke? Dakò cheri, pa gen pwoblèm, bizou. E kisa manzè dwe pral ban m la? I di pou m al tann li menm ti kote a. Kisa i dwe pral ban m? E i di m l ap ansanm avè nèg la. Bon, antouka, kòm se pou larè m ye, m prale. M pral wè kisa l pral ban m. Cheri, m fini wi. Ah, ou fini cheri? Ou fini? Wi. Ebyen, ann ale non. Ebyen, ann ale non. Papi, m konnen w renmen toujou pase bò kote ti nèg lèd la. Mwen m pa ka wè ti nèg sa non. M konnen se la w pral pase. N ap pase la kanmenm. E a pou dat manzè di m vin tann li la, l ap pase la m poko janm wè manzè parèt. E kou manzè toujou hein? Pou dat m kanpe la m poko janm wè l. Sa k pase papi? Ah nou la nou koze. Oh! Rete. Ah se sa manzè ta banm nan. Oh, yon lèt wi. Oh, papi chéri. Bonjou, kòman w ye? Kòman w te pase nwit la anfòm? Ou va eskize m wi, m pral soti ansanm avè mawozo a. Men kòm ou konnen kote nou konn al bwè a, m kite yon bagay nan men a misye, ou va al pran l. Waw, manzè renmen m vre. Jan manzè ap dakò pou mwen la. Antouka m prale. Men miche menm, yon granmoun tankou li, li wè l ka pouse bèl jipèt sa, bèl jipèt sa pa sanble. Antouka, bon m al tou pran fanm papa.